Good evening, good evening, everybody. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Happy Friday to all of you. Nou konnen depi weekend nan rive, se le moman pou nou vin chita nan salon lakay ou, ok? So, nou vin trete de sijè ansanm, e ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, w ap voye request lan, epi n ap aksepte ou. N ap mande ou, tanpri, pataje live lan pou nou, lage live la nan yon gwoup, envite yon zanmi, envite yon fanmi avan ke nou kòmanse. Salut moun yo, my dear. Hello, hello, hello everyone. N ap di bonswa tout moun, bonswa. Nou wè depi se de bèl moun sa yo ki monte, nou konnen se show a ke yo pote pou ou, show peyi a. Nou vin avèk yon sipèb show, yon sipèb sijè jodi a. Kòm dabitid, nou konnen show a li fèt chak vandredi, samdi, dimanch, espesyalman 3 jou pandan nan. N ap di w bonswa yon dezyèm fwa, si se premye fwa ke ou branche nou, e n ap mande w pou abòne avèk paj la, si w konn abitye swiv nou deja, fè sa kounya. Abòne avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Medlin. Non pa m se Henson, avèk bèl madanm nou Miss Medlin, ki pote sipèb show sa pou ou. Se sa, n ap mande ou, pataje live lan pou nou, lage live la nan yon gwoup, envite yon zanmi, envite yon fanmi avan ke nou kòmanse. Se sa, se sa. Ok? Now, n ap trete de sijè pou aswè a kòm dabitid. E ou ta renmen kòmanse ak premye sijè la oubyen? Yes. Nou pote yon sipèb sijè pou moun yo jodi a. Premye sijè a. E kisa nou panse de sa ki ap fè aktyalite sou entènèt la? Pa egzanp, jan Tafa li di li a, yon moun nwa pa ka kretyen. Yon moun nwa pa sipoze se yon kretyen. Kisa nou panse de sa? Se yon bèl sijè ke l ye. Gen anpil bagay pou nou pale. Èske yon moun nwa pa sipoze kretyen? Ou ka vin avèk opinyon pa w, mwen menm ka vin avèk opinyon pa m tou, Miss Mideline ka gen opinyon pa l, nou tout ka gen opinyon pa nou, sof ke respè youn pou lòt. E pou mwen, mwen pral bay opinyon pa m, Miss Mideline pral bay opinyon pa l, ou menm tou, si w ta vle rele pou patisipe nan show a ansanm avèk nou, ou kapab di nou rele w, w ap voye demand lan, epi n ap rele w pou bay opinyon pa w. Se yon bèl sijè ke li ye, anpil bagay pou nou aprann jodi a. Nou pral aprann, ou pral aprann de nou tou nan sijè sa a jodi a. Èske yon kretyen kapab, èske yon moun nwa kapab kretyen? Pa ka. Èske yon moun nwa? Pa ka. Yon moun nwa pa ka kretyen. Yon moun nwa pa ka sèvi Jezi tou. Se konsa m konprann li. Se yon bèl sijè li ye, nou pral pale sou sa. So guys, abòne avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Mideline, e pataje live la nan avèk tout zanmi w, fanmi w, epi pou show a kapab avanse. Si w gen kesyon tou, ou kapab kite l nan kòmantè. Ou gen dwa pa deside rele, ou gen dwa pa gen chans pou rele tou, depan de kote ke ou ye a. Ou kapab kite kesyon an nan kòmantè, epi nou menm n ap reponn ou. So guys, jodi a, show sa se show pa w li ye, pou nou pale ansanm. E si nou di yon bagay ki pa fè w plezi tou, ou kapab di wi, ou pa dakò l konsa, epi nou menm n ap pote, si l posib, n ap pote koreksyon. So guys, se zanmi nou ke nou ye, nou se zanmi, nou se zanmi len avèk lòt. Se pou rezon sa k fè nou vini avèk, chak jou nou vini avèk de diferan sijè pou nou kapab kominike ansanm. Si gen kote ou pa dakò avèk nou, just di nou pa dakò, epi pou nou kapab rete kenbe menm relasyon an pou nou avanse. So guys, pataje live lan, lage live la nan yon gwoup. E premye sijè ke n ap trete an, kisa ou panse de sa Tafa Misolèy di, yon moun nwa pa ka kretyèn? Yes. Èske yon moun nwa pa ka kretyen? Yon moun nwa pa ka kretyen, se sa ke li di menm. Se yon bèl sijè, se yon bèl bagay, bèl bagay. Gen bagay tou ke nou pa t konnen ke n ap aprann. Konsa tou, ou menm gen bagay ke ou pa t konnen, ou kapab aprann. So guys, ann nou monte ansanm, pataje live la, mwen m ap fè sa kounya. M ap pataje avèk yon zanmi, sou gwoup ke m ye, nan tout sa sou Facebook, ou menm tou fè menm bagay la. Pataje, epi pou nou kapab kominike ansanm. Pataje, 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 pataje. Share the live, guys. Share the live. Se sa ke nou mande w. Epi si w gen yon kesyon tou, kite li an kòmantè. N ap reponn ou. Salut, c'est moi, Mboye. Je vous salue aussi, Mboye. So guys, sijè a, nou pral n ap kontinye avèk sijè a. Jan nou di w la, n ap tann nou monte, pou monte, pataje, pataje, pataje. Epi pou nou vin avèk, pou nou fè sijè nou ansanm. Se yon bèl sijè ke nou gen pou jodi a. Ou kapab kite kesyon nan kòmantè. Epi pou nou kapab debat sijè nou ansanm. So guys, si ou vle nou kòmanse, di yes, se yes. Si ou vle pou nou kòmanse pou nou tann moun, plis moun monte toujou, just di nou, kominike avèk nou, se sa ke nou vle, pou fè nou santi ke ou ansanm avèk nou. Hello, hello, hello everyone. N ap tann tout moun, n ap tann tout moun. Tout moun, tout moun, monte, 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 share the live, share the live, pataje. Epi pou nou ka kòmanse sijè nou ansanm. C'est pas seulement les Haïtiens qui abordent. Nous avons des autres nations aussi ki branche avèk nou. So guys, pataje, pataje live la, pataje. Pataje, pataje, share the live. Epi pou nou kòmanse live la ansanm. Anyway, nou gen pou nou kòmanse. E ou vle nou kòmanse, my love? Yeah, nou mèt kòmanse. Yes. Jis avan lòt moun yo monte, n ap di w, depi w monte, yon sèl bagay pou fè, pataje live la. Yes. Sa Fanmi Solèy, li vin, li di yon moun nwa pa sipoze kretyen. Kisa nou konprann de sa? Premyèman, kisa ki yon kretyen? Pa ka kretyen. Yon moun nwa pa ka kretyen. Se konsa ke li konprann li. E, premyèman, kisa ki yon kretyen? Kisa ki yon blan? Kisa li konprann de sa ke li di a? Le pli souvan, moun di yon bagay, e sa li di a, gen anpil moun ki dakò ansanm avèk li, ki vre, ki felisite li, yo mache nan lojik li a, e konsa tou, gen anpil moun ki pa dakò ansanm avèk li. E nou menm, n ap vin bay opinyon pa nou, Miss Medina pote opinyon pa l, ou menm tou, ou lib, ou kapab bay nan opinyon ke w ap bay la, nou kapab aprann. E ou menm tou, ou kapab aprann de nou, nan opinyon ki pa nou, ke nou ap bay. Kisa nou konprann ki sa de sa l di a? E premyèman, m panse, nan majorite fim ke nou ap gade, se toujou blan ke yo ban nou, e nan fim nan yo. Se toujou e blan ki reprezante nou. Sa vle di ke Jezi Kris se te yon blan ke l te, sa lè m ap pale de fim yo, sa ke yo di nan fim nan. E tout disip yo, se te fim ke, se te blan ke yo te ye, yo montre nou nan fim ke yo bay yo. Sa se, m panse sa se youn nan rezon, m pa di se rezon sa egzakteman ki li bay non, but m ka di sa se youn nan rezon ki fè l di yon moun nwa pa ta sipoze kretyen. Pou mwen, se yon bagay ki fo ke l ye. Ok, si yon moun nwa pa ka kretyen, premyèman, m panse Tafa li menm, li erè avèk tèt li. M panse l ap viv, li toujou vwayaje vin Etazini. Kisa l monte? Se avyon ke l monte. Si w di yon moun nwa pa ka kretyen. E menm jan, yon moun nwa tou pa sipoze itilize sa blan kreye. Ou konprann sa m vle di w? E si w di yon moun nwa pa ka kretyen, la ou gon pwoblèm avèk blan kolon, m dakò, blan kolon te gen dwa fè nou pase anpil mizè vrèman, se yo ki te kolonize nou, yo te ka fè nou pase anpil mizè. Tout sa blan kolon yo ki apatyen avèk yo, tout sa ki desandan de blan kolon, e ou pa ta sipoze itilize yo tou, ou pa ta sipoze viv menm Etazini menm ki se yon peyi blan, ou pa ta sipoze al vwayaje menm al an Ewop ki se kote gen de blan ki ap viv. Sa vle di, se pa sèlman baze èske yon kretyen pa ta si, yon nwa pa sipoze kretyen, yon nwa pa ta sipoze itilize yon smartphone tou. Yon nwa pa ta itilize, pa sipoze itilize Facebook sa ke nou gen aksè ke nou sou li jodi a, paske se blan ki kreye l. Tout sa ki gen rapò avèk blan, e m panse yon blan pa ta sipoze itilize l, yon nwa pa ta sipoze itilize l, menm jan si yon nwa pa ka yon kretyen tou. Ou konprann sa m vle di w? E m panse, defwa moun nan vini avèk de tèz, se kòmsi pou li ka, moun, defwa gen moun ki vini avèk de tèz, se jis kòmsi pou l ka defann tèt li. Ou konprann sa m di, pou l ka pratike sa k bon pou li a. E menm jan, si yon moun nwa pa ka kretyen, m panse gen anpil bagay, prèske tout sa nou menm nou n ap itilize, tout sa, prèske tout sa li menm ta li menm l ap itilize, se blan ki kreye yo. Ou pa ta sipoze monte yon avyon pou vwayaje vin Etazini tou si se yon nwa ke w ye, paske se nwa ke w ye, ou pa, yon nwa pa sipoze kretyen. E gen anpil bagay, anpil bagay pou nou pale. Nou just ba yon ti avan gou toujou. E gen anpil, anpil bagay ke nou pral pale sou li. So guys, nou vin avèk sijè a pou ou, ke ou menm ou kapab ou lib, ou kapab rele pou patisipe, ou kapab debat sijè a ansanm avèk nou. Si w gen yon kesyon, ou kapab kite l nan kòmantè, epi si w vle rele tou, ou lib, ou kapab. So, n ap fè plas avèk Miss Midline, ki kapab bay opinyon pa li nan sijè a. Thank you, dear. Nan sa Tafa Misolèy te di an, e pou nou kòmanse, avan ke nou kòmanse, nou vle fè w konnen ke nou pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk atis lan pèsonèlman. Ok? E youn nan pwoblèm Ayisyen genyen, se pa paske w fanatik yon moun oubyen ou renmen yon moun, lè moun nan di yon bagay ki pa lojik, ou sipoze di l pa lojik. E menm jan tou, moun nan te gen dwa yon gwo atis ameriken. Ou wè atis ameriken, anvan l ouvri bouch li, swa pou l fè yon entèvyou oubyen pou l di yon bagay, li jwenn coach, moun pou ki pale ansanm avè l. Nou menm des Ayisyen, Ayisyèn, nou pa gen sa. Ok? Again, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk Tafa Misolèy pèsonèlman. Men an menm tan tou, sa l di an, nou gen dwa di nou pa dakò ansanm avè l. You understand? Ok. Gen anpil moun ki di konsa ke yo dakò ansanm avè l, se lòt bò, si nou vrèman fokis sou kilti nou and stuff. Nou menm Ayisyen, lè n ap pale de kilti nou, m pa menm kwè Ayisyen konn kisa mo kilti vle di. Ok? Si nou vrèman vle antre nan baz kiltirèl, ok? Nou te ka pran nan tan Jezikri lan tou. Alright? Now, blan fè w kon kwè ke Jezi se yon blan ke li ye. Blan, lè l ap pale w de jwif, ki koulè li imaj li bay sou ou? Li bay yon imaj blan, men sepandan, jwif pa blan. Ok? Now, nou konprann ke nan tan lontan, e nou te kolonize ansanm avèk Fransè yo ki te pran nou esklavaj, bagay sa yo and stuff like that. Men w pa ka di m konsa ke on nwa pa ka kretyèn. Menm jan tou, nou te gen dwa di konsa ke nwa pa ta sipoze nan masimadi. Men ou jwenn gen anpil nwa ki nan masimadi. Of course, m toutafè dakò avè w. Si yon nwa pa ka nan, e, menm jan an tou, yon nwa pa ta sipoze nan masimadi jodi a, paske se, nou ka di se kolon ki ansanm avèk li tou, lè w ale nan rasin kote bagay, kote l sòti, e se blan kolon ki vin ansanm avèk li. Ou konprann sa m vle di w? Gen yon pakèt bagay nou eritye jounen jodi a, kit se sa ki bon, kit se sa ki pa bon, se nan blan kolon yo ke yo sòti. E menm soup joumou, gen anpil moun ki bwè soup joumou chak premye janvye. Yo pa konn ki rezon k fè soup joumou an li la, non. Just moun nan di w m se Ayisyen, paske m se Ayisyen m just bwè soup joumou. Men l pa konnen ki rezon k fè yo chak premye janvye ke yo bwè soup joumou an. Ou konprann sa m vle di w? Se menm jan tou, gen anpil bagay ke nou eritye, kit se bagay ki bon, kit se bagay ki pa bon, se nan blan kolon yo ke yo te sòti, ki te kolonize nou, ki fè, m panse, moun nan just di yon bagay konsa. Le pi souvan, m te di sa, gen anpil moun ki joure nou pa rapò avèk yon comment, yon post ke ou te mete sou Facebook. M di konsa, m te di, ok, menm jan yon blan, si yon kretyen, yon moun nwa pa ka kretyen, menm jan poukisa yon moun nwa li oblije fè omoseksyèl tou? Ou wè sa m vle di w? Gen menm moun, oh, ou sòt anpil, ou sòt anpil, ou pi sòt pase lè ou di a. Men non, fòk nou pran bagay la nan tout aspè nèt. Si ou pa yon moun nwa pa ka kretyen, men gen anpil bagay moun nwa pa ta sipoze ye tou. Ou konprann sa m vle di w? E m panse m dakò yon moun nwa ka vodouyizan, paske lè kote vodou a sòti, lè n ap gade rasin vodou a, e yon moun nwa, li kapab vodouyizan. E menm jan yon moun blan tou, li kapab yon vodouyizan tou. Ou wè sa m vle di w? E gen bagay moun nan just di l konsa, dèfwa moun nan panse l gen konesans epi poutan li bezwen pou l ta fè anpil rechèch toujou, pou l ta tande anpil moun toujou ki ap pale, pou l ta amelyore nan bagay ke l ap di. Ou konprann? E jan nou di moun yo, si ou vle rele pou patisipe nan show a ansanm avèk nou, ou kapab fè sa. Si ou gen yon kesyon tou, kite l nan yon kòmantè, epi nou menm, n ap reponn ou. E sa nou ka ajoute tou, lè n ap pale de kretyen, ok? Now, gen moun monden, gen moun ki sèvi vodou, yo pa ka fè diferans lè yon moun se kretyen, lè yon moun se pwotestan. De bagay diferan, ok? Nan mo kretyen an, ou tande mo Kris, pa vre? So, ou vle di m ke Kris se pou moun blan sèlman l bagay, Kris pa bagay pou moun nwa. Ok? Now, si pou nou antre nan bagay vodou an, n ap fè yon ti manyen pati vodou an. Gen anpil malpwòpwete peyi nou tonbe ladan l, se akoz de bagay vodou. Ok? Si pou nou onèt, on moun pral prezidan, alright? Premye kisa pou l fè? Li sipoze al pran ben li, li sipoze al fè bagay mistik li. Ok? W ap eseye ede yon moun alèkile and stuff like that. Si moun nan pa renmen fòm tèt ou, e pou l al fè vodou dèyè w, e pou l al fè wanga dèyè w. Hey, nou pa la pou nou di anyen mal de relijyon, men ki bagay ki vrèman, kòman m ka di sa, edikasyon e vodouyizan pote pou nou? Li pa vrèman pote bagay pozitif pou nou. M pa kont on moun ki sèvi voudou, ok? M p ap di tout vodouyizan nan malpwòpwete, men an nou serye. Ok? Gen anpil moun, lè yo tande y ap pale de bagay kretyènte, yo di w yes, moun legliz pa bon vre, moun legliz se si, moun legliz se lòt bon. But se pa tout moun k al legliz ki kretyèn. Satan legliz tou. You understand? Non, e depi yon moun legliz, yo di moun entèl se kretyen li ye. Fòk yo fè diferans ant kretyen avèk yon moun, avèk yon pwotestan. Moun nan gen dwa yon pwotestan, moun nan moun pwotestan, nou wè pwoteste, avèk yon moun ki kretyen, nan mo kretyen, ou wè Kris, krisyanism. Sa vle di, fòk moun yo fè diferans sa vrèman, èske lè yon moun ka di yon moun kretyen avèk lè yon moun di se yon pwotestan. Epi, lòt bagay, nou pa vrèman touche pwen vodou a, non. N ap plis rete nan pwen, yon moun nwa pa ka kretyen, ou konprann? Se la ke n ap plis rete. Non, li fè pati nan sa l di an tou, ok? Li fè pati nan sa l di an. Mwen, like, si m gade nan sans ke li di an, m pa konn si pou l pwomote relijyon vodouyizan an, ki se pa yon pwoblèm. Moun nan gen kwayans li, nou menm nou gen kwayans nou. E nou pa fòse kwayans nou sou okenn moun tou, e okenn moun pa ka fòse kwayans yo sou nou menm. Men si nou gade nan menm kretyènte an, se pa tout moun ki kretyèn. Gen moun ki kenbe Bib nan men yo, yo pa kretyen. You understand? Like, gen moun, ou pale ansanm avèk moun nan, moun nan bouch li sal, li prèt pou l di w betiz, li prèt pou l deraye. You understand? Like, li pa fasil pou viv vi kretyèn nan. It's not easy. Li menm, li bay egzanp tankou lè l te konn al legliz. Tafa te gen dwa konn al legliz, men sa pa di ke se kretyen li ye pou sa. Non, gen al legliz, sa pou moun yo konprann. Yon moun al legliz, li Maten, ou ka leve chak dimanch pou al legliz. Se pa legliz la ki enpòtan, non. Ou pa konn moun toujou konn di w, fò w al legliz, fò w al legliz. Wi, li bon pou konseye yon moun al legliz. Non, sèl sa ki bon nan pou konseye yon moun al legliz, petèt moun nan gen dwa tande yon pawòl ki touche nan lespri li, ke li pèmèt li antre a la repantans. Sa k fè, wi, li bon pou moun nan al legliz. Men se pa legliz la ki enpòtan. E, bon, se moun yo konprann byen sa m ap di a, wi. Se pa legliz la ki enpòtan. Sa k Kote li enpòtan, se sa k fè, se petèt yon moun nan gen dwa ale mo ki pèmèt li a la repantans. Men se moun gen dwa bouke al legliz, li pa mean nothing. Li pa gen okenn byenfè l ap fè pou ou, li fè pou ou. Pa egzanp, moun nan te gen dwa ap mache legliz chak jou, li menm l ale paske li bèl tifi, e se pou fè jèn ti gason wè, ou konprann? Li gen dwa bèl jèn ti gason tou. Se pou fè jèn tifi parèy li wè, li byen abiye, li toujou fre, li ale legliz, ou konprann? Se menm jan k fè nou fè, sa k fè nou fè diferans ant kretyen avèk yon pwotestan. E nou di w kisa mo pwotestan ye, kisa mo kretyen an ye. E jan anpil moun, gen moun k ap eseye fè filozofi, yo konprann bagay la nan yon sèl sans tou. E gen moun k ap fè filozofi a tou, se jis pou yo ka montre w nivo konesans yo genyen. E konsa tou, gen yon lòt kouch de moun ki ap fè filozofi a, se jis yo pran l pou yon pretèks pou moun nan ka fè ke sa ke l bezwen fè an pi fasil. Pa egzanp, gen anpil moun, m konn tande, alò nou p ap pale de relijyon la, men n ap just fè yon ti, nou pale de, nou p ap rete nan mo nan relijyon an, men n ap plis, e n ap just pran yon egzanp. Gen moun ki katolik, moun nan di w, a mwen menm se katolik mwen ye. L al legliz. Li just pran katolik la kòm yon kouvèti. Ou konprann sa m vle di w? Pou l ka fè tout malpwoprete li, e li di w, a mwen menm se katolik. E konsa tou gen moun ki li katolik, li konnen gon liy ki a swiv, gen bagay li pa sipoze fè, gen bagay li pa, menm nan dòmi, li pa ka fè yo. Ou konprann sa m vle di w? E, men gen moun nan li menm li just di w l ka fè nenpòt bagay, se katolik li ye. Sa vle di, nou p ap rete nan relijyon, e, men jip, moun nan di w, yon nwa pa sipoze yon kretyen, se yon bagay ki vrèman fo, e whatever egzanp ke l ta al pran pou l vin ansanm avèk, pou l gen prèv pou l di, pou l ka dekòtike sa l di a, pou l ka bay, pou l ka konfime sa l di a, li p ap jwenn okenn kote. Menm jan yon moun nwa pa ka kretyen an, konsa tou yon moun nwa, ou pa ta sipoze nan omoseksyèl, ou pa ta sipoze nan itilize okenn bagay blan fè. E lè fini, pa bliye yon fim, yon fim ret yon fim. Lè w al gade nesans Jezi, lè w al gade ki nan ki peyi li te fèt, lè w al gade ras li kote yo di w li te sòti, e se pa t nan yon peyi blan, se pa t blan, e nan ras blan l sòti, se nan ras nwa. Ou konprann sa m vle di w? E yon fim ke yo monte, yon bagay ke y ap dekri, ki te pase nan yon tan potko gen kamera, yon tan la, fim potko egziste, yon tan kamera potko egziste, yon tan teknoloji a pa t vrèman avanse, yo te ka chwazi pran moun nwa, konsa yo te ka chwazi pran moun blan, yo te ka chwazi pran nenpòt moun, ou konprann? Nou p ap rete sou sa. Si se sou sa ke ou ta ale pou di, wi, yon nwa pa sipoze kretyen. Jan nou, ou sot pran yon bèl egzanp talè a tou, menm jan yon moun nwa, li pa ta sipoze okenn itilize teknoloji, li pa ta sipoze aji nan lòt peyi, li pa ta itilize fon seri, li pa sipoze itilize yon seri de bagay ki gen rapò avèk blan tou. Ou konprann? Menm jan kolan m konnen yo te ka fè nou anpil mal vrèman, konsa gen byen yo te fè nou tou. Jiska prezan, lè m di gen byen yo te fè nou, gen moun ki p ap dakò ansanm avèk nou, byen ke yo te fè nou, e ann pa di te non, byen ke yo fè nou, e yo ban n teknoloji a tou, wi, se blan ki kreye teknoloji a, se blan ki ban n Facebook la, se yon byen ke l ye pou nou. Ou konprann? So, guys, patisipe ansanm, rele nou, rele nou, epi pou pataje ide w ansanm avèk nou. Jan nou di w la, sa se show, e se yon show de tou e de nou vin avèk de diferan sijè, e bagay ke nou ka aprann de ou, konsa tou ou ka aprann de nou tou, epi pou nou avanse. So, ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, ou ka voye request lan, epi n ap aksepte w. E si w gon kesyon oubyen ou gen yon kòmantè ou ta renmen fè, ou ka toujou fè l anba live la, ok? E nou ka antre nan dezyèm sijè nou, ok? Poukisa, tande m byen wi, poukisa gen anpil gason lè yo sot Chili, premye bagay ki nan tèt yo se abandone moun ki nan vi yo a pou y al pran rezidans? Ok. E poukisa anpil gason ki sot Chili, premye bagay ki nan tèt yo se abandone moun ki nan vi yo a pou yo ka al pran rezidans? Premyeman, li gen de aspè ladan l. Kisa? Li gen yon aspè povrete, gen yon aspè e pa serye tou an menm tan. Kisa m vle di pa la? E, non, m p ap di pa serye non. Li gen yon aspè povrete, li gen yon aspè yon mank de konesans tou. E, pa egzanp, lè ou, anpil moun ki sòti an Ayiti, yo panse reyisit yo se ale nan lòt peyi. M dakò, peyi a se yon peyi, peyi a pa vrèman ofri moun yon bagay. Lontan lè moun te konn ap di sa, yo te konn di w, peyi a pa ofri moun. Se ou k pou ofri tèt ou, wi. M dakò mo sa tou. Men, nan moman ke n ap viv la, peyi a, m ka di peyi a pa ofri okenn moun vrèman. Ou te gen dwa yon enjenyè, ou te gen dwa yon avoka, ou te gen dwa e viv an Ayiti aktyèlman la. Sa vle di w, e y ap kidnape w, y ap tiye w, e y ap pran kay ou te genyen. Mwen, m gen anpil moun mwen rekonèt. Moun mwen rekonèt, yo se yo pran kay yo an Ayiti. Espesyalman gang, baz gang Vitelòm nan, nan zòn anlè yo. Yo pran anpil kay moun ke mwen rekonèt. E m gen yon semèn nan, sa fè gen semèn menm yo pran kay li. L ap di m yo pran kay li. E nèg Vitelòm yo. Sa se pou montre w peyi a pa ofri moun. Si moun di mo a vrèman, peyi a pa ofri l, vre yo ka di peyi a pa ofri moun anyen vrèman. E men pou yon moun sòti ki Ayiti, ou al viv Chili, ou ale nan lòt peyi ki pi nan peyi ki devlope yo, pou ka reyisi, pou ka reyisi, pou ka sòti tèt ou. Jiska prezan, m pa gen pwoblèm avèk sa. E se konsa yon moun nan moman w, ou kapab fè l vrèman, se sa ki bon. Men, fò w fè l tou avèk konesans, fò w fè l tou avèk bon konprann tou, fò w fè l avèk konsyans tou. E, pa egzanp, ou t ap viv an Chili, ou te gen yon moun nan vi w. Moun sa ke ou te gen an, fòk ou pale avèk, ou kòmanse konn peyi etranje, ou konprann? Menm lè ou poko, gen moun ki di, m t ap viv Chili, m te konn ap viv etranje deja. Non. E Chili gen reyalite pa l, Etazini gen reyalite pa l, reyalite. Menm Chili ak Brezil ki de peyi prèske menm nivo, prèske, nou pa di yo nan menm nivo non, but, si w t ap viv Chili, si w ta al viv Brezil, m panse se yon reyalite diferan. Si w t ap viv Brezil, ou al viv Chili, se yon reyalite ki nètman diferan. Pa paske m fè eksperyans lan non, yon moun te gen dwa pa, m te gen dwa pa t fè eksperyans. But, m konnen l, chak peyi, pou m montre w chak peyi, yo gen koutim pa yo, yo gen prensip pa yo, mòd de yo pou mòd de vi pa yo. Bon, ou ka, ann admèt menm lè w ta travèse, ou kite yon state w al nan lòt, se de vi diferan. M pa menm bezwen mande w pou de peyi diferan menm, ou konprann? E se egzanp sa m te pran ansanm avèk ou. Depi w te gentan ap viv Chili avèk yon moun, oubyen w te gentan ap viv Brezil avèk yon moun, avan w antre Etazini, pale avèk yon moun ki Etazini avan. Kòman vi a ye? E pale avèk yon moun ki se, kòman di, kòman vi a ye? Si w kite Brezil pou kont ou pou w antre Etazini, se yon lòt bagay li ye. Si w kite Brezil avèk yon moun, se yon lòt vi li ye. Ou konprann sa m vle di w? E depi w antre, ou konnen w lib, ou e pou kont ou ye, ou ka jwenn nenpòt moun pou marye. E menm nenpòt moun pou marye a tou, fò w konn ki moun ke w ap pran tou. Se pa paske moun nan gen yon paspò ameriken nan men, ou panse li pral just ka ba w rezidans konsa. E li pa vrè ditou. E si w avèk yon moun tou, fò w gentan met nan tèt ou, ok, m pral pran yon lòt moun ki pou ban m rezidans. E lè m fin pran rezidans la, m pral kite l pou m retounen avèk moun ke m te ye ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Gen moun k ap fin ba w papye a, l ap tiye w. Gen moun k ap fin ba w papye a, li ka fè w pran prizon. Gen moun tou avan w jwenn papye sa a, li ka fè w pa janm anyen nan lavi w. Sa vle di se yon peyi ki frajil. Etazini se yon peyi ki vrèman, vrèman frajil. Se yon moun depi yon peyi depi w ap viv ladan l, fò w fè anpil, anpil, anpil pridans. Ou konprann? Nan tout sans. E lè n di yon mank de konesans lan, depi ou te gentan Etazini avèk yon madanm ou, fò w konnen li p ap fò w gentan konnen li p ap fasil pou w just al gen rezidans konsa, paske w te gentan gen yon moun. E best mwayen pou gen rezidans nan peyi a, si se pa gras ke yo fè yo ba w TPS, se marye avèk yon moun. E nou konn pran egzanp deja, azil se pa yon bagay ki fasil li ye pou yo ba w azil, li gen twòp kondisyon, yon seri de bagay. E san bliye sa k fè nou gen yon avoka tou ki pral, ki ap fè yon live espesyal pou nou ansanm avèk nou nan aprann, paj aprann pale anglè Mideline nan. E li ap pote plis bagay sou sa. Nou gen anpil kesyon ke nou pral poze l tou lè l vini. E nou pa di se jodi a non, but n ap pwograme pou sa. E sa vle di, m panse se best bagay li ye, se lè yon moun ke w papye. Men si w te gentan konnen w sot Brezil avèk yon moun, e avèk mari w oubyen avèk madanm ou, pa ka panse ke w pral vin gen papye konsa. Wè sa m vle di w? Moun nan li menm ki t ap viv nan vi w la, li bezwen papye tou, e ou pa ka just kite moun nan pou yon rezidans konsa. Gen tout kondisyon sa yo poze. Ou konprann? Sa ke mwen menm m toujou di sa, si m t ap viv nan yon lòt peyi ki te Etazini, avan m antre ladan l, si m gen madanm, li t ap yon kondisyon. M t ap gen yon kondisyon. M pa t ap just rete konsa pou mwen m ta, e si m pa t ap viv tou, m t ap viv pou kont mwen, men m pa t potko gen madanm, sa se yon bagay li ye tou. Sa vle di tout sa w fè, fò w reflechi byen, fò w kalkile. E se pa just annik wè pou jodi, demen, fò w wè alavni tou, ki pwoblèm ki ka, ki konsekans ki pral genyen. Ou konprann sa m vle di w? E se tout bagay sa yo. Lè w ap viv avèk yon moun, gen kondisyon ladan l. Gen mo ki sipoze respekte. Sa k fè, viv a de avèk yon moun, se pa yon bagay ki osi fasil ke li. Depi w te gentan di moun nan wi, moun nan di w wi, fòk gen kondisyon. Se pa yon bon jou ou just ap leve ou vire konsa. Non. Fòk gen kondisyon, fòk bagay yo fèt e kat sou tab, epi fòk bagay yo fèt an òd e disiplin. Se sa k fè anpil moun, anpil moun sa yo le pli souvan, e se yon mank dedikasyon ki fè yo rive nan jan de sitiyasyon. Ou konprann? M dakò ansanm avèk sa w di an. M panse ke li lè li tan pou nou menm Ayisyen pran egzanp. Poukisa m pa foure fanm ladann paske fanm pa plis fè l. Se plis gason yo nou wè k ap fè l. Ok? Si w gade pandan 2 mwa la, nou gen at least 8 gason, yo pase prèske menm jan. Oh, ok. M ap pran egzanp ki klè avèk sa w di a. Se pa paske fanm yo pa fè, yo pa gen entansyon pou yo fè l non. Se paske gen plis fanm nan mond lan ke gason. Pa egzanp, gen plis fi ki ap viv Etazini, gen plis fi ki sòti Brezil. Alò, m pa di gen plis fi gason ki sòti Brezil non. Sa vle di gen anpil fi Brezil tou, Chili, gen anpil fi ki te deja ap viv Etazini tou. Li pi fasil, gason mwens. Sa vle di, li pi fasil pou yon gason jwenn yon fi ki pou l marye, ke yon fi jwenn yon gason pou l marye. Sa vle di gen gason. Non, non, m pa fin dakò ansanm avè w nan sa w di a. Sa m, ok, sa pou w wè, pa vre? Pifò moun ki vin soti Chili yo, ki vin Brezil yo, yo pa vini avèk just madanm sèlman, yo vini avèk madanm pitit yo. Ok? Nan 8 a 10 moun ke mwen di pandan ki vini pandan 2 mwa yo, se 2 ladan yo, mwen ka di, ka an jan diferan. Ann retire bagay Max la, se yon ka ki konplètman fini. Ok? Nou mèt retire pa Ernest la tou, Ernest kote l dòmi la, pa gen moun ki konn si l ap reveye. Ok? Now, Ayisyen met nan tèt yo, sèl fason moun ka jwenn papye nan peyi Etazini an, se sèl si w marye avèk yon moun ki gen sitwayènte l. No! Ou konnen ke si w se yon moun, ou te gen gran biznis Chili, ou t ap fè anpil kòb, ou vin Etazini, ok, ou bati menm biznis sa, w ap fè anpil kòb, ou gen anpil lajan, ou ka jwenn rezidans konsa tou. Non, m te You understand? Klè. Mwen, And sèl mwayen ki pi fasil, men yo pa di w lòt mwayen yo pa egziste, non. E kòmsi m ta di w lòt mwayen yo, Non, non, non. li. M pa di sa w di a se pa sa, non. E pa sa m di, non. Chans lan minim, men pi gwo chans ki gen an se sèlman yon moun ki marye avè w gen papye. Men lòt chans yo, m ka di w se prèske yo minim, yo pa anpil. Se yon ti kras chans tou li ye. E si w di m. sa, but si w gade, si tout moun, ok, ann retire Chili pou yon segonn. Si tout moun ki te gen madanm yo, ki te gen mari yo, lè yo vini Etazini, yo te kite madanm yo, pa t ap gen okenn moun ki gen fwaye. You understand? Now, sa moun Ayisyen pa met nan tèt yo, ou gen dwa vini yon fason, ou gen dwa gen 2 zan, 1 an pou w fè yon bagay, ou pa konn kisa lwa a pral chanje pou demen. Gen anpil moun ki still ap viv Etazini. Yo panse yo ta gentan pimpe yo back an Ayiti. Pa gen okenn moun ki te konnen si TPS yo t ap renouvle l over and over and over again. On moun ou pa konn kisa fiti l ap pote pou ou. You understand? Now, nou ka pran egzanp avèk DJ lan. DJ lan se youn nan DJ ki te di ke li pa bezwen fanm pou papye Etazini, li pa bezwen sesi, li pa bezwen sela, bon bagay konsa. Ok? Ou kite madanm ou avèk pitit ou lè w vini isi, w al plase yon black American. Black American nan, ou panse ke black American se konsa yo pral ba w papye? E anpil black American, yo gen dwa fèt nan peyi an, yo nan welfare, yo nan tout bagay, yo pa ka ba w papye. E se youn nan nasyon, ou menm Ayisyen, Ayisyèn, w al foure tèt ou anba w, I'm telling you, lè w resi soti, di Bondye mèsi. Paske m konnen ke 90% nan gason oubyen fanm ki pran black Ameriken, lè yo kite relasyon sa, yo kite l avèk yon dosye. Swa yo pase nan prizon akoz de sa, oubyen ke yo kite l avèk yon tansyon oubyen yon kolestewòl, yon bagay. Moun sa yo pa vrèman ka deal ansanm avè yo and stuff. E black Ameriken an, li pa pè pou l tire w devan polis. Ki mele l ansanm avè w? E DJ a te mèt di Bondye mèsi tou l pa mouri, li te ka mouri. On moun pran zam l al tire w anndan travay li. Ou panse l care de lalwa? Ki bagay lalwa ke w ap pale l la? You understand? E nou gade over and over, anpil mesye, yo kite Chili, fi yo pase wout raje ansanm avè w, epi bloup ou bagay. Now, blan pa stupid. Ban m serye ansanm avè w. Menm lè w pral fil papye pou rezidans oubyen bagay ou, y ap mande w si w gen timoun. Ou pral di wi ou gen timoun. Ok? Now, moun ou gen timoun nan, kote l ye? Etazini. So, e pandan moun nan move Etazini ansanm avè w, e pandan sa, relasyon an te gentan pa bon, e tandiske w te gen dwa ansanm avèk moun nan X tan, Chili and stuff. E sa fè gen anpil nan nou, n al chita, n al mande pou azil, istwa nou pa match. Pa gen anyen nou di nou match. Nou tèlman fè bagay yo so fast, tankou ke nou pa gen tan dèyè nou and stuff like that. Listen, I'ma be honest with you. Gen anpil moun ki soti Chili oubyen yo soti lòt kote, yo pa menm gen yon ti tan nan peyi a, bloup, kouri marye. Guess what? Maryaj sa pral tounen yon pongongon pou ou menm. Because let me tell you something, menm blan li menm nan, blan ap gade ke ki dosye ke ou build up. Depi kilè ou gentan vini pou te gentan kouri al marye a moun sa? Ou konnen moun sa? Ou konn fanmi moun sa? And stuff like that? Ou konn kote moun sa soti, tout bagay sa yo? Ayisyen, laplipa ladan yo ki sot Chili, mesye yo sitou, premye sa ki vin nan tèt yo, wow, depi m met pye m. nan tè beni an, e pou m gentan asire rezidans mwen, pa gen pwoblèm. Ou sipoze asire rezidans ou. Men sa pa vle di ke si w vin a madanm ou pou abandone madanm ou pou sa. Paske ou konnen ke kenenpòt lwa te gen dwa pase, ou antre avèk fanm ou, ou te gen dwa vin jwenn rezidans ou annapre. E sepandan, ou te gen dwa marye ansanm avèk yon moun, w ap fè tout rès ou, w ap marye sou marye, w ap marye, ou p ap janm jwenn papye. Gade lòt la li menm nan, ki kite madanm ni avèk de pitit li, k al goumen ansanm avèk fi an pou kòb taks. Hein? Ou pa ka di m ou pa nan vi yon moun ankò, ou pa take care timoun nan and stuff like that, pou kite yon lòt moun al mennen w kay ex madanm ou pou al goumen avèk fi an pou bagay taks? Blan pa sòt, je blan pa nan dèyè l. E si w son moun ou poko fin òganize w isi, ou kite yo met braslè gri a nan men w, guess what? Li p ap fasil pou w jwenn papye w. Kounye a ou rete ou chita nan prizon, kiyès ki pèdan? Fanm nan pa pèdan, e ou menm ki pèdan. Se sa. E ou menm ki pèdan. Epi DJ la li menm nan, li te kouri al kite madanm ni pou black ameriken an, byen konte mal kalkile. Men kounye a yo manke touye w, ou oblije jete kò nan yon lòt state pou ex mari lòt moun yo pa touye w, dam ou te abandone lan, men Bondye fè l jwenn yon bon moun. You understand? Like, twò prese pa bay bon nouvèl. Yo pa di w pou pa eseye prepare demen w, men konn kòman w pral prepare demen w. Bat pou gen rezon. Gen anpil nan nou, nou just pran konsèy akoz yon zanmi w te ka nan Etazini, li jwenn papye l yon jan. Sa pa vle di ke pa w la pral travay menm jan. Nou pa nan menm tan. Bagay yo pa menm jan ankò. Bagay yo pa menm jan ankò. An menm tan bagay yo difisil se vre, men nan yon sans yo enpe fasil tou wi. Se sa. Yo enpe fasil tou nan yon lòt sans. Men konn kisa w bezwen, konn kisa w ap chèche. Men anpil nan nou, depi nou vin isi, nou pa bezwen moun nan, nou derespekte moun nan, nou imilye moun nan, nou pa vle pran pa ni ansanm avèk moun nan, ni ansanm avèk pitit, this and that. Si w fèk vini nan peyi a, fanm nan ka flanke w nan child support. Timoun nan pa bezwen fèt Etazini non. Timoun nan te gen dwa soti an Ayiti. Le moman ou kite fi an, fi an ka mete w nan child support. Then what? Ou vin nan yon peyi ou p ap travay, ou pa ka peye child support. Kòman ou pral fè jwenn gen papye w? Gen anpil nan nou, nou pa gen common sense. Yeah, se sa, tout bagay sa yo se bagay pou reflechi byen. Se pa just antre nan yon bagay konsa, e tout sa ke w ap fè, toujou chèche de konseye moun kòmsi ki ka, bon, nou toujou di l, pa kite, nan lavi, pa janm kite yon moun di w sa pou fè. Pandansetan nou di w pa kite moun di w sa pou fè a, konsa tou ou bezwen de konseye tou. Ou konprann sa m di w? Gen lè lè se yon konseye ke w bezwen, yon moun ki ou konnen ki gen esperyans, yon moun ou konnen ki clean, ki pwòp, ki di w yon bagay, lè l di w yon bagay, konnen se verite a 100% ke li ba ou. Ou konprann sa m di w? E defwa lè ou jwenn yon konseye, gen bagay ou te vle fè, fò w mete w nan yon nivo pou aprann tou. Gen moun ki pa vle aprann, gen moun kòmsi toujou met nan tèt li, se li ki konnen. Ou konprann? Ou pa ka fè nou fè l okenn ide, ou pa ka di li okenn bagay. E pou mwen menm, m pral di yon moun ki, men kòman m fonksyone mwen menm. Depi m gentan konn yon moun, moun ta ka di w, se afò sèlman ki pou bon, e tout sa w di m dakò avè w tou. Tout sa w di m mache nan lojik ou a. Epi nan mwen menm, m ap fè sa k bon pou mwen an, e nan lespri mwen, m konnen m gentan konnen se sa m di w la, se 8 mwen di w, lè m di w se 8 mwen di w la, e pa paske m pa, se pa blofè non, pa gen kesyon de blofè la non. M ap pale w, si se yon moun tout sa w vle, se afò ki pou bon, moun pa ka di w anyen, tout sa w di m, mwen di w wi. M pa pral ba w okenn konsèy, ou konprann? M pa pral ba w okenn konsèy, m pa pral di w men sa pou fè. Depi se yon bagay ou wè k ap bon pou ou, m ap just di w ok, depi se yon bagay ki ap bon pou ou, fè l. Lè sa ou pral di, mwen m se yon moun ki toujou dakò, m se yon moun ki toujou renmen dakò avèk moun, tout sa m di w, moun di m dakò, ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Gen moun pa gen konsèy ke w pral ba li, se jan tout sa l vle, tout sa li di, se li ki pou bon, epi m mache nan lojik ou a. Tout sa w vle, li bon, tout sa w di, li bon. Ou konprann? E lavi, defwa ou bezwen de konseye, moun kòmsi ki ka ba w yon konsèy, moun ou ka itilize kòm moun sa kòm modèl pou ou, fòk se yon moun sa li menm se yon modèl pou tèt li tou, fò èske l se yon modèl pou pitit li tou, pou fanmi li, e ou ka pran moun sa kòm yon egzanp, kòm yon konseye, e la, defwa gen kèk sitiyasyon konn ye, konsèy yo ap itil ou, l ap enpòtan pou ou, ou konprann? E gen moun nou konn tande tou, k ap fè dè zak malonèt Brezil avèk Chili, yo met nan tèt yo, oh, m antre Etazini kounye a m fini avèk bagay sa, pa gen anyen k ap bay mwen. No. Ok? 'Cause think about it. Si w kite Chili, ou kite Brezil, blan li menm nan, menm lè l pral ba w papye w, ou pa panse ke l ap vle konnen ke ki biznis ou t ap teke dèyè a pandan X an te anba a? Blan egare? Se sa. Blan pa egare. Gen anpil nan nou yo kòmanse kenbe. Yo fè anpil zak malonèt Brezil, Chili, yo bat moun, yo pran lajan moun, yo sesi, yo se lòt bò, yo panse ke depi yo kite teren an, tout bagay nouvo. Tout bagay pa nouvo. Gen kèk jan pou kite pase w sipoze kite pase w pwòp. Yeah, bon, m toujou konseye yon moun sa, mwen, kèlkeswa, depi w ap viv, toujou bat pou clean nan tout bagay. Ou konprann sa m di w la? Toujou bat pou clean nan tout bagay. E sa k fè m toujou di w, menm kredi w sipoze toujou clean. Gen bagay ou pral la, yo te ba w yon bagay ou pa t peye, yo menm yo pa pral ba ou pa yo a. Y ap wè gen tèl bagay ou pa t peye. E ou pa t peye li, wè, yo voye bouke voye lèt lakay ou, yo pa di w anyen. Men gon kote yo voye l, yo voye l nan kredi w. Se nan kredi w yo pral kenbe w ansanm avèk li a. But, e se sa k fè m toujou konseye yon moun, depi w vin isit, fòk ou eseye pou gen yon bon kredi, e pou kredi w toujou oke. Si w bezwen fikse kredi w, rele Miss Medline. Miss Medline kapab fè sa, l ap voye kredi w kòrèk pou ou. Se sèl li menm ki kapab fikse kredi w. Gen anpil kote w prale, y ap pran 150, 200 dola nan men w, y ap di w y ap ranje kredi w pou ou, e pa okipe yo. Yo p ap menm fè anyen ladan l menm, yo kite l jan l te ye a. Men m garanti w Miss Medline, depi l di l ap fikse kredi w, sifi ke ou tande l sèlman. Lè ou di w, li di w pa kontinye mete bagay sou kredi a, e swiv metòd li ba ou yo, tout prensip li ba ou yo, aplike yo, m garanti w, 1, 2, 3, kredi w pa ka pa monte. Ou menm ki bezwen achte yon kay, ou bezwen achte yon machin, Miss Medline kapab fikse kredi w pou ou kòrèkteman. So guys, rele nou nan 772 777 00 91, 617 419 53 81. Rele nou nan 2 nimewo sa yo, yo toujou pin anba tout live nou yo. Si w bezwen fikse kredi w, Miss Medline li la pou ou. Ou menm ki bezwen pase tès citizen nan tou, w al pran tès citizen nan plizyè fwa ke ou pa ka pase l, ou ka vin, ou ka gen paspò nan peyi a. Ou kapab rezide, ou kapab gen rezidans, I mean. Sèlman rele Miss Medline, l ap prepare w, li ka fil papye a pou ou, li ka prepare w pou al pran tès la, 1, 2, 3, ou pa ka pa pase l. Rele nou nan 2 nimewo ke nou toujou pin anba live la, Miss Medline l ap ede w. Si w bezwen yon klas anglè prive, rele Miss Medline. Nou gen 2 nimewo tou, ki se toujou menm nimewo yo, ki toujou pin nan live yo. Rele nou nan nimewo sa yo si w bezwen pran klas anglè prive w. Si w bezwen rele Miss Medline. Tout sèvis ke w bezwen. Ou menm k ap viv Boston, ou bezwen pase tès pèmi w, rele Miss Medline. Pou tout sèvis ke w bezwen, rele nou, nou kapab ede w. Gen anpil lòt bagay ankò ke nou pa di, Miss Medline ap pote yo pou ou. Epi, sèl sa pou kontakte nou. Ou menm ki ta renmen pran kou anglè prive ansanm avè nou, ou ka kontakte nou e nou bay kou an patikilye tou. Si w gon timoun ki gen difikilte pou l fè devwa l oubyen timoun sa li ta bezwen leson, e nou ka ba ou leson. Pa bliye, 22 janvye, 23 janvye, 24 janvye, nou gen yon klas imigrasyon k ap kòmanse. Sa sa ye? Ou menm ki ta renmen fil fòm imigrasyon, ok, ou menm ki gon biznis deja, ou pa konn kòman pou fil yon fòm asylum, w ap ka aprann li nan klas sa. Ou pa konprann, ou pa konn kòman pou fil yon fòm fiyanse viza, w ap aprann li nan klas sa tou. E ou pa konn kòman pou sponsorize yon moun, gen dòt fòm toujou ke nou moutre w tout bagay sa yo. Konbyen kòb w ap peye pou li? 300 konbyen dola. Ok? So l ap fèt 22 janvye, 23 janvye, 24 janvye. Alright? And also, ou menm ki gen biznis ou, ou ta renmen poste biznis ou sou TikTok, w ap rele Jen, 757 818 82 72. Si w ta renmen pran kou computer a, ou ka rele Jen, l ap fè kou ansanm avè w, di l se teacher a k voye w. Ok? E ou menm ki ta renmen bati yon biznis, ou pa konn kote pou kòmanse, Jen ka ede w tou. 757 818 82 72. Ou ta renmen nou fè pwomosyon pou biznis ou pou ou, nou fè sa tou, nou ka ede pwomote biznis ou. W ap rele nou 772 777 00 91. Bonswa, Mesye Josier, kòman w ye? Nou kontan pou nou wè w aswè a. Yes. So, ou menm ki ta gen yon kesyon oubyen ou ta gen yon kòmantè, feel free, voye request lan oubyen ekri l anba live lan, nou la pou nou tande ou. Ou pa gen pwoblèm. Yes, yes, se sa. N ap salye tout zanmi nou yo, tout zanmi nou yo, tout fanmi nou yo ki konekte ansanm avèk nou. So guys, yon sèl bagay nou mande w pou fè, se pataje live la, pataje l sou Facebook, YouTube, tout kote ke, sou tout rezo a nèt, avèk zanmi w, pou nou kapab konekte ansanm. Nou di w show sa, se yon show ki p ap kanpe l ye. Enson and Miss Madeline, ke chak weekend. Sa se pi bèl show ki genyen sou rezo a. Se yon show ke nou menm nou ka aprann anpil bagay de ou, ka aprann de nou. Se pa la, nou pa la pou nou vin fè zen nou menm. Nou pa la kòmsi pou nou vin pale moun mal. Nou renmen tout moun. Nou pa la kòm, yon moun ka fè yon bagay ki negatif, nou opine sou li, nou bay opinyon pa nou. Sa pa vle di nou gon bagay pèsonèl avèk moun nan, ditou. Nou renmen tout moun. Sa ka rive yon moun gen dwa pa renmen nou, nou menm, menm nou menm nou renmen w. Menm lè w pa ta renmen nou, nou menm nou renmen w. Sa vle di, so guys, show sa, se yon show ke m ka bay edikasyonèl, se yon paj ke ou ka aprann anpil bagay sou li. Se abòne avèk paj la, aprann anglè ak Miss Madeline. Nou menm tou nou ka aprann de ou. Definitely, definitely. So, nou renmen tout moun ki anba paj lan, tout moun k ap swiv paj lan tou. E kòm m toujou di, nou tout lan p ap gen menm opinyon, ou konprann? Now, w ap viv ansanm avèk de tip de moun nan sosyete la. Gen yon tip de moun, lè l pa konprann yon bagay, kisa l di? Betiz sèlman l di. Mòd de moun sa yo, èske nou ka fè des arguments ansanm avè yo? Men non, nou pa ka fè des arguments ansanm avèk yon moun ki pa ka pran tan l pou l pale ansanm avè w. E gon tip de moun tou, li gen dwa pa dakò ansanm avèk sa w di l lan, li bay opinyon pa l, ou menm ou bay opinyon pa w, epi alafen, youn respekte lòt, and that's it, we keep it moving. Se sa. Ok? Nou pa bloke moun poutèt yo bay opinyon yo sou paj lan. Tout opinyon welcome. Men yon sèl bagay, yon moun w ap di betiz sou paj lan, of course n ap bloke w. E anvan nou bloke w, n ap fè yon ti edikasyon ansanm avè w tou, ou konprann? Then n al bloke w pou w al reflechi. E yon moun gen dwa vin avèk yon bagay ou pa mache nan lojik li a, li vin avèk yon ide ou pa mache nan lojik li a, sa pa vle di pou w joure moun nan pou sa. Se konsa moun nan ka konprann li. Ou menm tou konprann li nan fason pa w tou, moun nan pa gen dwa pou li joure w tou, ou konprann? Chak moun gen opinyon pa yo. Se sa k bay mòd vi a sans, ou konprann? E se sa k bay mond lan sans an jeneral. Si tout moun t ale nan menm liy, tout moun konprann, te konprann bagay nan menm sans, e ou t ap wè bagay yo pa t ap gen sans. Fòk chak moun gen opinyon pa yo, chak moun gen gou pa yo. Se sa k fè ou vin avèk, pa egzanp, menm yon machin, yon mezon fè. W ap wè yon sèl modèl machin nan, li gen dwa vin avèk 7, 8, menm plis, menm koulè diferan. Yo fè blan, yo fè wouj, yo fè tout kalite koulè nan sèl modèl la. Paske yo konnen gen moun ki p ap achte blan. Yo gentan gen moun ki p ap achte wouj la. Yo gentan gen moun ki p ap achte ble a. Yo gentan gen moun ki p ap achte jòn nan. Tandiske yo fè tout koulè yo, chak moun vini, li vin chwazi koulè pa l la. E ou pa ka kont moun nan si se blan l chwazi. Se sa l renmen. La beauté est relative. Sa vle di, konsa tou, yon moun li gen dwa se wouj la chwazi, ou pa ka gen pwoblèm avèk li. But, an jeneral, nou pran egzanp sa, an jeneral, se konsa mond lan menm fonksyone. Tout moun gen chwa pa yo, tout moun gen opinyon pa yo. Yon moun gen dwa di yon bagay ou pa aksepte, ou pa ka ènmi avè w pou sa. Ou konprann? Se sèlman an Ayiti yo fè politik tèt anba, depi moun nan nan opozisyon, li mande lamò pou moun ki nan lòt pati a. Lòt pati a li menm, si se li menm, li mande lamò pou moun ki nan opozisyon. Men non, se sa k fè yo menm yon peyi fonksyone, toujou gen de pati. Youn ki pou, youn ki pou kont, ki kont. Men tout ap travay nan enterè peyi a. Alò m ap pale nan peyi ki devlope. Kòm nan peyi ke y ap fè politik vrèman. Men kòm lakay nou se politik tèt anba ke yo fè, pa gen moun ki nan enterè. Ou mèt tande gen de pati, pa gen youn ki nan enterè peyi vrèman. Tout nan enterè pòch yo, enterè kraze peyi. Sa vle di, se sa k bay vi a sans. Ou pa sipoze kont opinyon moun, ou pa sipoze kont chwa moun, chwa politik moun nan, ou pa sipoze kont ideyoloji moun nan. Tout moun gen afè pa yo. A bon entendè, salut. E youn nan bagay nou ta renmen finalize ansanm avè nou anvan nou fini, se ke menm lè nou ka diskite yon bagay sou paj lan, men sa m vle nou konprann byen. Gen Ayisyen, depi w mansyone yon bagay de legliz oubyen de Bondye, al met dèyè yon kote, Bondye egziste, Kote Bondye egziste, Bondye pa sesi, Bondye pa sela lòt bò. Men lè moun sa gon vant fè mal, tèt fè mal, l ap mande w priye pou li. Lè w mande yon moun priye pou li, kiyès li pral rele pou ou? Satan oubyen Bondye? You understand? Listen, chak moun nan lavi ou gen chwa pa w, ok? Ou gen dwa ou follower, oubyen ou gen dwa kenenpòt moun nan, ou deside pou al nan lanfè. Sa se chwa pa w. M gen dwa deside pou m pa al nan lanfè. Pandan m sou tè a and stuff like that, gen kèk bagay m ap respekte opinyon w, but sa pa vle di m pral swiv ou nan lanfè ke w prale a. Ou konprann? Men Ayisyen, youn nan bagay yo gen nan yo menm ki pa mache, laplipa ladan yo, se ke si yo di w yon bagay, ou sipoze aksepte l, ou sipoze renmen l. Nou tout la pa menm janm renmen menm bagay. Gen moun ki renmen tande moun k ap fè woy woy nan zòrèy yo. Gen moun ki pa viv nan bagay sa. Konsa gen moun yo viv nan ilizyon. Gen moun nan ou ta renmen bon zanmi l, ba l manti. Ok, di l tande non cheri, vini, de tout fason, menm si w vini nan peyi a ilegal, depi w met pye w nan peyi a, w ap ok, this and that. Tout bagay ap mache pou ou, w ap gen papye, w ap gen sesi, w ap gen se lòt bò. Men le moman ou kòmanse ap di l konsa ke, han, ou antre ilegal, y ap flanke w back nan peyi a ankò, e anvan pou retounen ankò, li gen dwa pran w 10 an. Oubyen ke ou gen dwa vin nan peyi a, ou te ka panse ke se Ayiti ki gen mizè, e tandiske gen mizè nan moun k ap sibi nan peyi etranje ki pi rèd toujou. Gen moun ki pa vle tande bagay sa yo. Gen moun nan, toutotan l pa fè eksperyans pa l, li p ap wè reyalite an. Ok? Reyalite pa m p ap janm reyalite pa w. Pa w p ap janm reyalite pa m. Paske nou tout la nou pa soti menm kote e nou p ap viv nan menm mond, nou p ap viv nan menm tan. You understand? But on sèl bagay nou sipoze konprann se ke chwa pa w, opinyon pa w rete opinyon pa w. Ok? Si l ale nan menm sans ansanm avè m, m ap dakò ansanm avè l e m ap respekte l. Si l pa ale nan menm sans ansanm avè m, ok, m ap respekte l, but sa pa vle di m sipoze dakò ansanm avè l. Vice versa. Non, se sa k bay vi a sans jan nou di l la. Se pa tout bagay pou w oblije dakò avèk yon moun. Ou ka chita diskite avèk yon moun. Epi, nou pa bezwen pou nou an dezakò pou sa, ou konprann sa m vle di w? E se menm jan an, m konnen gen yon mesye ki nan peyi mwen, se yon ougan ke l ye. Lè m, bon, m pa ka di se yon bon ougan, ni se yon move ougan, paske mwen m pa frekante bagay sa yo. Men m ka di ougan e ranpòte l, li gen anpil lajan. Ou konprann sa m di w la? Li rapòte, li gen anpil lajan e nan pwofesyon l lan. Sa vle di, e moun ki vin, li travay pou yo. Li gen anpil, anpil lajan, ap woule gwo machin, gwo seri de bagay. Gen yon lè l ap pale devan mwen, li di konsa, e, li di wi, li konnen Bondye egziste, men li konnen yon jou kanmenm Bondye ap pran l. Sa vle di Bondye ap pran li pou li vini. Lè yon moun vin preche l levanjil, li pa janm joure moun nan. Li di, jou a poko rive, m konnen vrèman Bondye egziste, e jou a, kou jou a rive, m ap fè l. But sa ka rive, li pa janm gen chans pou li, li pa janm gen chans pou li fè sa, ou konprann sa m di, li ka gentan mouri. Men kanmenm, li konnen grandè Bondye. Sa vle di li konnen kote li a pa bon, men se li li pratike, se li li renmen, se pa pou otan konn Bondye pa egziste pou sa. E si l ta di w yon jou tou Bondye pa egziste, ou pa bezwen nan pwoblèm ansanm avèk li pou sa. Sa se chwa pa l. Ou konprann? Se sa k bay vi a sans. Tout moun gen chwa pa w, tout moun gen opinyon pa w. Il sifi ke ou pa deranje yon lòt moun. Depi m pa deranje mesye José, m pa deranje Miss Midline, m pa deranje yon lòt moun ki, m pa deranje Jane, tandiske m ka fè chemen m. Li menm tou, m ka diskite avèk li, li gen opinyon pa l, se bagay pa l ke l renmen, nou ka toujou byen. Ou konprann sa m vle di w? M sonje lè m te piti, gen fanmi mwen ki nan, m gen fanmi mwen, se bagay mistik ke yo, alò fanmi kote papa m, gen ladan yo, yo itilize bagay mistik, gen yon dam ke li te byen ansanm avèk papa m anpil. E alò fanmi lwen, but li te byen avèk moun lakay mwen yo anpil. M te konn al lakay li, ale ranje bisiklèt. Kounye a la, lè m rive, l konn ofri m kafe, li konn fè dans, yo konn ap fè dans lwa lakay li chak desanm. Alò, e pa moman dans yo m konn ale non, lè pa gen dans, tout bagay fini, nan lòt mwa yo, e mwa jen, e nenpòt lòt mwa. M gen dwa pase lè m rive lakay li. Li ban m chèz, tout bagay sa yo nèt. E li ofri m kafe, m pa vle, m pa bwè kafe. Li di m konsa, e fanmi mwen, e fanmi mwen, m pa ka fè w anyen non. Ou mèt wè tout bagay sa yo la. E lakay ou ye, ou mèt, li te konn di m sa. Ou mèt wè tout bagay sa yo nan lakou a la, e lakay ou ye wi. Kounye a la, lè m rive lakay mwen, m ap di l ofri m kafe, moun yo di m non, ou mèt bwè, ou mèt bwè kafe depi lè w al lakay li, ou mèt bwè kafe, ou mèt fè tout bagay. Se fanmi nou ke l ye. Ou konprann sa m vle di w? Li respekte chwa pa w tou. Li konnen ou pa pratike, paran w pa pratike bagay sa yo, li menm se yo l pratike. li di w pa bezwen pè, menm lè w wè tout bagay sa yo la, but se fanmi ke nou ye. Ou konprann sa m vle di w? E fò li respekte chwa pa w, ou menm tou, ou sipoze respekte chwa pa l. Se sa ke l ye. Ou ka still byen ak moun nan, ou manje avèk moun nan, e tandiske moun nan nan liy pa l, ou menm ou nan liy pa w. E, men nou menm Ayisyen, nou poko prè pou bagay sa yo. Depi moun nan pa mache nan menm liy avè w, depi moun nan pa pataje menm ide ansanm avè w, se ènmi w ke l ye pou sa. Men non. Se pa paske nou pa pataje menm ide pou nou ènmi. Alò, nou pran egzanp sa yo, se jis m gade yon seri de pòs moun yo konn fè sou Facebook la. E paske moun nan sa l di a, moun nan pa dakò avèk li, moun nan konn tonbe joure l poutèt sa. E non, li pa. Gen yon moun ki di, bro, apa w bliye m, freo. M pa abitye avèk ou non. Sa ka rive m konnen moun nan, men m pa abitye avèk non. Si w gon lòt non, fè m konnen. E m pa abitye avèk non sa. E sa k fè ou ka di m bliye w, but tandiske m pa bliye w, ou gen dwa nan kè mwen, m ap panse avèk ou. But, men m pa abitye avèk non an. Antouka. Oh, se pa mwen li ekri a, m gen enpresyon se yon lòt moun li fè kòman, li reponn. Antouka, guys, se sa. Abòne avèk paj la, si w apèn monte. Lewis Oscar, abòne avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Midline. Depi w ale sou Aprann Anglè ak Miss Midline, w ap wè l gon kòsaj an blan, yon pantalon ble, klike sou ti klòch la, w ap abòne avèk paj la. Se yon paj ou ka aprann anpil, anpil bagay sou li. Show sa nou fè l chak wikenn. Gen yon klas anglè ki fèt sou li tou chak 2 a 3 fwa pa semèn. Gen yon biznis ki fèt sou paj la. Se yon paj la, m garanti w ke ki ap vrèman, vrèman nan avantaj ou. Abòne avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Midline. Tout moun, n ap mande w sèl bagay, aprann anglè ak Miss Midline, abòne. Ou vle monte, ou lib, ou kapab fè sa. Nou gen yon ti tan pou nou tann ou, pou monte. E si ou gen yon kesyon tou, ou kapab kite l nan kòmantè pou di nou kisa ke ou panse nan sijè ke nou ap trete a. Pa bliye, sijè a nou te kòmanse, e jan atis Tafa, Tafa li te di nou, Tafa Mi Solèy, li di konsa, yon kretyen, yon nwa pa ka kretyen. Kisa ou panse de sa? Èske yon nwa pa ka kretyen vrèman? Epi Miss Midline te vin avèk yon dezyèm pwen. Le moun ki sòti an Brezil, Chili, ou te antre avèk yon moun, ou kite li, ou al marye avèk yon moun ki gen rezidans, kòman ou konprann sa? But, ou kapab ki reponn kesyon an. Si ou vle reponn nan premye pati a, n ap reponn ou. Dezyèm pati a, doesn't matter. But, premye pati a, èske yon kretyen pa ka, yon kretyen pa sipoze, yon nwa pa sipoze yon kretyen? But, se sa l ye. Se sijè sa ke nou t ap debat pou jodi a. Ou lib, ou still kapab reponn. E ou still kapab reponn. So, guys, e Si pa gen okenn moun, so nou pral oblije tèmine live lan pou nou ale. Yes, se sa. Antouka, e se sa, guys. Si nou pa rele ankò, nou pa gen kesyon, e nou pral tèmine. Nou pral tèmine, guys. Sa se moman pou nou tèmine. Nou pral, n ap rankontre ankò demen si Dye vle, a menm lè a, 8h30, pou nou konekte ansanm. Sèl bagay nou mande w pou fè, se pataje live la. Menm lè nou fin fè live la, ou pral gade l, ou menm ki pral gade l, pataje li, pataje l sou Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, tout rezo a nèt. So guys, se yon sipèb show, yon show ki fèt chak wikenn, espesyalman vandredi, samdi, dimanch, 8h30 nou kòmanse show sa. Chak jou nou vin avèk yon sijè diferan. Sijè nou trete jodi a, se pa li nou trete demen. Epi nou toujou pale de sa k ap fè aktyalite nan sosyete a, nou toujou pale de konpòtman yon moun sipoze genyen, nou pale de tèt pa nou tou. So guys, se yon sipèb show ke l ye, gen anpil bagay ou ka aprann, espesyalman paj la, Aprann Anglè ak Miss Midline, abòne avèk paj la, gen anpil anpil bagay ki ap bon pou ou sou paj sa. So guys, nou p ap pale twòp, nou pral tèmine. Ou ta gen yon dènye. So nou ta renmen remèsye tout moun ki te la ansanm avè nou aswè a. E ou menm ki t ap swiv ou pa t kòmante, e ou menm ki te kòmante, n ap di w mèsi e n ap tann demen si Dye ve, a menm lè a tou. Nou ta renmen remèsye frè José e lòt zanmi nou ki pale ansanm avè nou. N ap panse ansanm avè yo. So, n ap tande nou tout lan demen si Dye veut. Have a good night. Good night, everyone. Good night, good night, good night. Bye.